Bonsoir, bonsoir, bonsoir les amis de Facebook, les amis de YouTube, les amis de tous les internautes. Maintenant, ce matin, je suis en train de parler de quelque chose d'important de la Bible. Avant tout, je commence ma présentation. Je suis Dency Victor Rossini et je suis très fier de, très content d'être avec vous ce matin. Et c'est votre ami, c'est votre confrère. Maintenant, permettez-moi de s'exprimer de tout le long de ma conversation. Permettez-moi de s'exprimer dans la langue vernaculaire qui n'est pas d'autre que le créole. Merci, merci paske nou akòde m chans lan. E nou konnen ke kowonaviris lan, li deyò l ap fè raj. E chak peyi nan mond lan gen de bagaj, de baliz ke yo mete pou ke chak moun respekte. Mentnan m ap di nou sa. Pa bliye lave men nou, pa bliye pran prekosyon. Pitit nou, zanmi nou, fanmi nou, toujou di yo pran prekosyon, lave men nou lè nou sot nan twalèt, lave men nou lè nou pral sot fè yon aktivite, lave men nou osi lè nou t ap fè yon aktivite ki te enpwòp e ke nou pral antre nan yon aktivite kote nou pral manje. Mentnan nou pral pale de priyè. M konnen ke chak grenn moun la touche pa kowonaviris paske yo pè, gen laperèz. Men pa oubliye ke Bondye te di nan dènye tan sa yo, gen anpil bagay ki gen pou rive. Mentnan, m ap vle di w ke maten an, ou pou gon obligasyon pou di ke mwen menm e fanmi m ke nou p ap gen kowonaviris paske tout moun ki dakò pou ke yo lonmen le non de Jezi Kris, anyen mal p ap rive yo. Se sa fè ke m ap di w ke anpil legliz fè anpil batay de priyè, yo pa konn priye tout bon vre, pastè yo pa fòme kretyen yo vre. Yo plis kwè de bagay ki des choses célestes, men yo pa wè des choses de prospérité. Mentnan, pa egzanp, yon moun k ap priye, k ap priye chak jou, l ap mande Bondye yon kay, l ap mande yon Bondye yon pitit, li pa ka jwenn li, li pa oblije dekouraje, li Bondye, èske poukisa m ap priye m pa ka jwenn li? Mentnan, gen de priyè ou dwe fè. Paske, ann pran egzanp, nan Sòm 139 vèsè 24, li di, Je te louerai, Seigneur Jésus-Christ, de ce que je suis une créature merveilleuse. Pa egzanp, mwen menm, gen yon slogan m toujou di nan levanjil lan, Je louerai l'Éternel en tout lieu et sa louange sera toujours dans ma bouche. Mentnan, menm jan mizik lan di kè m pa sote, paske Bondye m fidèl. M konnen nan tout sikonstans, Bondye ap la. Bondye ap la e sesi l ap toujou la. Mentnan, pa bliye, e nan konba sa, pa bliye abòne nou. Pa bliye abòne nou sou chèn nan. Ou pa bezwen konnen l deja. M ap redi w li ankò. Chèn nan se Rossini Victor, al abòne nou. E chak grenn zanmi ki li e videyo sa, al abòne nou. E pa bliye ke m p ap bliye salye e Sodlen k ap fè yon bon travay, kameramann nou k ap fè yon bon travay ki enpòtan. E OGX ankò k ap fè yon bon travay, k ap ba nou mizik. E sesi w ap tande mizik lan trè enpòtan. E sesi Woodly ki t ap fè tout aranjman. E si w wè nou fre la aktyèlman la, ou wè drapo nou, ou wè brezon nou byen fre, se Woodly ki patwone nou. Mèsi, mèsi. E sesi m panse ke tout zanmi yo pral abòne nou. E sesi nou tout ap fè pridans pou ke nou pa genyen. Pa bliye ke m ap di nou anpil mèsi. Je t'aime, je t'aime. Bye bye. Ciao. Abòne nou epi n ap ba w plis videyo. Ciao, bye bye.